Menm si ou ta wè yon fi kouche avèk yon chen, li kouche avèk yon chen ki nan sans li. Monchè, bèl manman, sa yon pawòl? Non, pa sa nan bon non frè. Wap dim nèg la ri a menm. Yo, yo, wè sa la. Sou li m viv se sou li m manje frè. Map prè m fè m ap sou li la non apa. Se Wouch, ou pa edike menm non. M fè w pakèt esperyans, men m pa jwenn moun tankou w. Ou sanble yon gwo kochon. Ou pa imen menm non. Te ka fè w sòti la de pye devan, hein. Gade yon kaka, sot al jwenn mwen, mwen fou bagay. Ap pase. Sak genyen menm bèl manman? Ou wè m sou wout mwen wap rele m prese wi. Etan done ke ou nan zòn nan, ou se sou sa tout blòdè bagay sa yo. Tankou mwen menm m pa blòdè. Sa fè kèlke mwa la map zòzò m pa an fonksyon e m konn odè dola. Enben sak pase bèl manman wap fè m jete yon ti dlo? Sa w di la? Wap fè m. Oh! Gad sa manzè fè m menn! Ou wè? Yo, lage m pran manzè menn, lage m menn. Yo, sa k pase, sa k pase bay, sa k pase? Ey, ban m di w, nou menm jèn gason de nos jours, nou pa konn kijan pou n pale ak bouch nou. E menm si ou ta wè yon fi kouche avèk yon chen, li kouche avèk yon chen ki nan sans li. Monchè bèl manman, sa yon pawòl? Anfèt, se pa yon manman ki te fè w, se pa yon manman ki te ba w tete. Jan m ap gade w la, yon chen miyò pase w. On plent w ap pote m la? Wouch, ou pa edike menm non. M fè w pakèt esperyans, men m pa jwenn moun tankou w. Ou sanble yon gwo kochon. Ou pa imen menm non. Sa k fè m la pou wè, sosyalis ou ye? Oh, bonswa Mayou. Bonswa Annie, kòman w ye cheri? Anfòm, e pa m pa janm tande w, sa w regle menm? Ah, ou konnen, m poze m solo, e ou menm, sa w regle? Ah, ou konnen, depi lè m kite lekòl la se nan veye chen mwen te ye tout bon menm. Pa gen travay nan peyi a, lavi chè. Ah, anfen! Ou vin fè gwo fanm wi, vire m wè w. Rete manman! Humm! Sa w panse? Wè kounye a nou ka fon ti renmen. Hehey, ou vin jèn jan kounya? Jan w te mawozo lontan. Epoutan lè pou n te renmen an gentan pase. Oh! Ou serye a sa w di a? Wi, lè fini tou. Ou vle di m ou pa gen mennaj? Ah, non, mwen seliba pou kounya. Mwen jis pran yon poz cheri. Hum, e pa gason? Bon ras papa m sa yo. Chapo ba pou nou. W ap fè m ri, sa w gen la? Anyen non. Gade non, m p ap ka rete non, paske m prese. E sa manman? Ebyen, ban m nimewo w pou nou ka pale. Hein cheri? Mèsi baby. Ok ti baz. N a pale. Dakò, bye. Franchman menn, m pa ka konprann menn. M twouve sa enposib. Bon kote l jwenn telefòn pou l ap pede annuiye m chak jou, kouzen, kouzen, m pa ka konprann menn. Kèt! Se oo, imajine w mwen menm menn, ki gon ti fanm k ap okipe m bagay sa yo, bagay yo pa fin kòrèk pou mwen. Bon nèg la rete chak tan se mwen menm kouzen, kouzen, kouzen. Bon sa l ka fè pou li Jezi? Kot pa, kot, kot manman l a papa l? Hein? Mwen menm pou tèt mwen gen bagay m pa ka fè nèg la rete, rete menn. Mwen ba nèg la yon ti kòb, franchman, li ou pa konn sa l regle avè l. Li nan fimen bòs bwè kleren nan lari an. Kapab sa? Paske franchman m twouve misye, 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 misye annuiye m twòp menn. Chak jou se ou papa, chak jou. Mwen se kote m ap travay pou m okipe vagabon men. Mwen menm pou tèt mwen m pa ka fè anyen men. Ah. Si w se yon moun ki renmen bliye kote ou soti. E si richès ka fè w bliye moun ki t ap soufri avè w. Oh, lanati pral jije w. Kraze vant. Yon mò pa menm tire. Paske rich toudenkou pa vle di anyen. Se tounen jan w te ye a ki pral ba ou chagren. Engratitid, engratitid. Gad on kaka mesye. Apatman sa apatman w li ye? Lè sa misye ap dòmi man. On apatman depi m piti se sou li m ap viv. Lokasyon m fè avè l wi fò w ap desann li papa. Oh oh. Ah bòs la monchè. Bòs la, pale w monchè. Sa w pa di m di a? Ah ou mèt monte. Sa w pa di m fè? Mèsi tande. Bòs la, si w wè m ka la, se sitiyasyon lavi ki mete m la. Ou ka eseye konprann mwen. Menm ke mwa a rive, mwa a konn rive bòs la, menm kòb, menm 100 goud ou a m pa ka jwenn. Sa e pawòl paw di a man. Shit. Sa se sou li m viv wi frè. Sa se sèl grenn apatman m gen, manman m mouri a papa m kite pou mwen. A di wè sou la man. Anplis sakrifis pou fè ou ke la man. Mwen maten la menm on di 5 dola m poko pran non di bwèt frè, ou konn sa w konprann nan. Mwen travay sa machin mwen ke kraze m tèlman tèt mwen pa dwat. Yo, wap banm kòb la jodi a man. Oh, bagay pa bon menm non frè. Yo. M di w pou pran ti pasyans tann mwen man. Yo paske lari a pa bon mwen man. Si lari a te bon man, m pay mon non nan m t ap gentan ba ou l deja wi. Mwen pa la chérie. Ou pa moun manke. Ou di m sa chak jou. Ou pa janm sispann fè m pale anpil. M pa di sa chérie. M panse ke ou pa fè m menm stupid sa yo chak fwa. Se ou toujou fè m fè yo, m pa fè yo san rezon. Ah chérie, gen defwa, yo san rezon. Pa vrè. On kesyon sèlman ou te ka poze chérie. Pa vrè, m sa w ap fè yo fè m mal, se sa k fè m pale sou sa chérie. M pa gen dwa sa bebe. Wi ok chérie, m konprann. Ok. Dayè, depi lè m ansanm avèk ou, m toujou konnen w jalou anpil. M jalouz pou moun mwen renmen. Ok chérie. Dakò. Antouka bebe, ou konnen m renmen w anpil. M renmen w plis ke w renmen m. Se vre, se sa w panse. So, mwen menm, m gen pou aki pou m te renmen w tout sa w panse. M di m renmen w plis. Ok bebe. Pa gen pwoblèm cheri. Anfèt, m ap vini e m pral fè yon ti pipi. E kenbe sa mwen, lè m vini m ap ba w. Dakò bebe. Pa rete non. Dakò cheri. Yon minit m ap. Non, alafen, m pa vle wè figi w. Ou twòp pou mwen papa. Ale avè m. Ok cheri, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Yon minit wi. Cheri, pa fè sa. Yon minit twòp. 30 segond. Ale, m ap tann ou. Ok cheri. Ok bebe, m ap vini. E yon lari k laje. Si w pa jan w ta vle a menn yo, w ap pran jij depè w retire m la si w pa fè tèt pou m ba w kòb ou a yo di. Gad on kaka mesye, sa menase men sou apatman m nan ankò la frè. Non pa nan bon non frè. Fò di m nèg lari a menm. Yo, yo wè sa la, sou li m viv se sou li m manje frè. M ap prè m fè m ap fè sou li la non apa. Si mesye oh. Sa pase? Ou pi lari pase m? Mwen nan lari a m grandi, lari a banm manje, lari a banm bwè, lari a k abiye m. Ki kaka, sòt lajan m nan frè, oh! OG, Se pa poutèt Bondye nan syèl la, avèk sa m ap sèvi yo, te ka fè w sòti la de pye devan, en. Ki kaka, sòt lajan m nan frè, oh! Sa pase? Sa pase, en? Sa pase? Ah patnè, Ah, plug, pa zantray, nou nan lari ansanm, n ap viv ansanm. Gen pitye de moun fou an non. Si m deranje w, m al kot Sendomeng, lòt mwa m a pase. Pa plug mwen ye. Ou gen chans. Mwen sa m t ap fè dlo kòve ankò la baz. Lanmò ka menm tiye m. Paske rich toudenkou pa vle di anyen. Se tounen jan w te ye a ki pral ba ou chagren. Lengratitid, lengratitid, lengratitid.